Les amis dans le Seigneur, frères et sœurs, nou salye w dans le nom de Jésus patou aryè nan mond la wap kote wap tande nou. Mwen salye w nan non Bondye vivan an, Bondye ki gen tout pouvwa. Mwen pote yon sijè pou ou, nenpòt lè wap tande videyo a, ki se la rekonsilyasyon. La rekonsilyasyon. Kretyen dwe toujou itilize sa. Tout moun ta dwe itilize la rekonsilyasyon. Men sitou pou yon kretyen, yon moun ki deja bwe men nan chari a deja, ou dwe itilize la rekonsilyasyon. Sa n vle di pa la, lè n pale de la rekonsilyasyon, M panse yon kretyen dwe konnen kisa k rekonsilyasyon. Lè ou pale de rekonsilyasyon, ou jwenn lanmou, ou jwenn sajès, ou jwenn respè, ou jwenn obeyisans, ou jwenn imilite andedan rekonsilyasyon. Paske si w pa gen imilite, l ap difisil pou rekonsilye w ansanm avèk yon moun. Si w pa gen lobeyisans, l ap difisil pou rekonsilye w ansanm avèk yon moun. E si w pa gen sajès tou, l ap difisil pou rekonsilye w avèk yon moun. Lè nou pale de la rekonsilyasyon. La rekonsilyasyon se le fri di kretyen. Yon kretyen ki pa konn rekonsilye l ansanm avèk yon moun, ki pa gen imilite, l ap difisil pou l rive nan syèl la, nan peyi wa ki nan syèl la. L ap difisil. Si pou m kite yon sijè pou ki fè swit ansanm avèk, si pou m kite yon vèsè pou ki fè swit avèk la rekonsilyasyon, nou ta dwe Ebre 12, vèsè 14, ki kote la parole de Dieu dit, recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra la gloire de Dieu. Pèsòn, li pa di sèl mwen menm. Lefètke nou pa gen lapè, nou pa sanktifye, pèsòn p ap wè glwa Bondye. Pèsòn p ap ka rive wè Papa a ki nan syèl la. Tout kretyen, m panse tout kretyen ap lite pou yo rive. Tout kretyen ap fè dè zefò, y ap travay pou yo kapab rive nan peyi wa ki nan syèl la, kote ki p ap fè, ki p ap janm fè fredi, kote ki p ap janm gen imilyasyon, kote ki p ap gen soufrans ankò. Se la tout moun ap lite pou y ale, tout kretyen. Paske jiskisi gen moun ki rete nan dezobeyisans toujou, gen moun ki rete nan enkredil toujou, yo pa, yo rete nan inyorans, yo pa ko vle fè volonte Bondye. Men jiskisi m ap di w moun ki sa ki rete ki poko vle fè volonte Bondye, ou se jèn fi, ou se jèn gason, gen plas pou ou toujou. Gen yon dènye okazyon, pwofite kò w vin boure kò w pou w kapab jwenn plas, paske gen plas toujou. Men pita p ap gen plas ankò, dènye okazyon an prèske fini. Pwofite. Men, lefètke w vin jwenn Bondye, li foubi w, li netwaye w, li mete lanmou nan ou, li met sajès, lobeyisans. Li aprann ou viv avèk moun, li aprann ou renmen moun ak moun. Lè w ale nan Ebre 12, Ebre 13, vèsè premye, li di w, Chèche fè, chèche byen ansanm avèk youn pou lòt, tankou frè k ap viv an Kris la. Ou pa ka viv an Kris epi ou pa gen yon dyalòg ansanm avèk frè parèy ou, sè parèy ou. N ap mache tankou de ènmi. Ou p ap rekonsilye w ansanm avèk li. Lè w gen yon ti pwoblèm, nou fè tout tan nou la, nou pa janm chita pou n pale ansanm, pou n dyaloge, pou n pase trè sou sa. Avrèdi, si lanmò pase w tou pèdi nanm ou parapò ke ou pa chwazi imilye w pou w te al mande moun nan padon ke ou te fè l mal. Lè w mande, lè w fin fè yon moun mal, fòk ou toujou reflechi. Wè lè w viv avèk Sentespri nan lavi w, lè w fè yon moun mal, ou mèt rive devan w fòk ou retounen dèyè pou al mande l èske ou pa, li pa santi ke w fè l mal. Paske ou menm fò ou santi ke w fè moun nan mal, ou deranje l. Ou gen dwa di moun nan yon pawòl, ou se lòm. Ou gen dwa di l yon pawòl ki vrèman fè moun nan mal. Sa pou w fè, retounen al mande moun nan padon. Se sa yon kretyen dwe gen lakay li. Aprann rekonsilye w ansanm avèk yon moun. Nou wè, depi souvan, m panse tout moun konn tande sa nan kilti ayisyen an, n toujou di konsa, yo mèt ba l 10,000, yo mèt ba l 10 liv tè, li p ap salye sè entèl, li p ap salye frè entèl. Men lè w gen pwoblèm avèk sè Janèt, ou pa salye sè Janèt. Kiyès ki gen pwoblèm? E ou k gen pwoblèm si lanmò pase kòz de sè Janèt ou pa t janm salye a, ou pa t janm pale ansanm avèk li a, w ap pèdi nanm ou. Lè w gen pwoblèm avèk frè Jonas, ou pase sou li, ou pa pale ansanm avèk li, ou pa di l bonjou. E si w di l bonjou, kisa sa fè? E ou menm, ou pa imajine w kantite sa w fè Bondye, e l toujou pran swen w, li toujou pran swen fanmi w, li toujou beni w, li toujou beni fanmi w. Si Bondye te yon moun ki te menm jan ansanm avèk ou, ki pa t gen lanmou, Nenpòt sa ou fè li t ap ba w do nèt. E lè Bondye ba w do, w ap mache tankou yon machin ki san limyè, san chofè, sèlman kote l jwenn li lage kò l. Se konsa ou t ap mache. Ou wè w konn pake yon machin, depi w pa rale fren men an, li genyen pou l deplase l ka al frape nenpòt kote nan nenpòt twou. Lè sa a w t ap tankou machin sa yo. Paske ou t ap rete, ou pa gen yon moun k ap siveye w. Men Bondye li menm li toujou gen pasifi pou ou. Men nan dènye jou a p ap gen pasifi ankò. Paske dènye okazyon an prèske fini. Dènye okazyon an prèske fini, p ap gen jou ankò, p ap gen lè ankò. Ou menm ki rete, w ap viv nan enkredil, ou viv nan inyorans, ou gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun, yon mwa, 2 mwa, 1 an, 2 zan pase ou pa janm rekonsilye w ansanm avèk li, e ou p ap gen plas ou nan syèl la. Paske l di moun ki pa chèche viv byen ansanm avèk moun, moun p ap gen plas pou yo nan syèl la. Kòz yon ti pwoblèm, kot sa k ba w pwoblèm nan? Tankou ti pwoblèm sa a nou te gen, sa k fè nou ènmi, ti pwoblèm ou te gen avèk sè w la, avèk frè w la, e sa k pou fè nou ènmi, ti pwoblèm ou te gen ansanm avèk madanm ou, mari w la, yon pitit ou, manman w, papa w, ti sa k pou fè nou ènmi pou pèdi nanm ou, parapò ou pa yon moun ki obeyi, parapò ou pa yon moun ki gen sajès, ki gen lanmou, enben al rekonsilye w ansanm avèk li. Apre sa ou p ap sove. Pèsòn p ap ka sove san pa gen rekonsilyasyon. E sa k fè legliz pa ka fonksyone san lakominyon. Jan 6, vèsè 54, vèsè 53, 54, 55, li pale de lakominyon. Chak fwa legliz la gen kominyon, nou manje ansanm, nou bwè ansanm, nou anonse lanmò Kris. Epi, pandan ke n ap anonse lanmò Kris, nou tou rekonsilye nou. Si n te gen yon ti pwoblèm, nou tou rekonsilye nou, nou pase trè sou sa, epi sa fini. Men depi w fin pase trè sou sa, w pa dwe janm sonje ke w te gen pwoblèm ansanm avèk moun nan ankò. Paske si w toujou sonje ke ou te gen pwoblèm ansanm avèk li, w ap toujou gen yon rankin nan kè w. Kretyen pa viv avèk rankin nan kè l. Kretyen pa viv an ipokrizi. Si w gen pwoblèm avèk moun nan, rele di wi ou gen tèl pwoblèm. Si se yon pawòl li te di, di a, ou te di pawòl sa wi, men li pa fè m byen. Epi moun nan li menm si se yon moun ki gen imilite, moun nan ap toujou mande w padon, l ap di a, enben oke, n ap fè tout de mwayen pou sa pa rive ankò. Men ou rete la, ou pa janm di moun nan sa l te fè w la mal, sèlman w ap pase sou li, ou pè non chanje ankadreman, bagay sa yo, non. Lè w se kretyen fòk ou gen imilite, fòk ou aprann padone moun, fòk ou gen aprann rekonsilye w ansanm avèk yon moun. Ou wè anpil pitit pa chwazi rekonsilye ansanm avèk paran yo lè gen yon ti pwoblèm ki pase. Bon se paran w, ou pa vle rekonsilye ansanm avèk li. Poukisa? E ou menm ou pa imajine w konbyen bagay ou fè Bondye ki se papa w? Ou fè de bagay estrawòdinè pou l ta menm ba w do nèt. Enben l toujou pran pasyans pou ou. Li toujou di w gen plas pou ou. E ou menm fòk ou aprann padone moun. E li di w si w pa padone frè parèy ou, li menm li p ap padone w. Si w pa chèche viv byen ansanm avèk frè w, sè w, li menm li p ap ka pran pa ansanm avèk ou paske w pa fè pati moun k ap viv an Kris la. Paske l di w fòk ou chèche byen youn ak lòt tankou frè an Kris. Awè di, lè l pale w de frè an Kris, se moun ki gen imilite, moun ki konn rekonsilye l ansanm avèk moun, se moun ki gen lanmou, moun ki konn viv avèk moun, moun ki aprann moun viv byen ak moun, moun ki chèche pou moun, moun ki nan move pa yo pou yo antre nan bon chemen an. Se moun sa yo ki se frè an Kris. Sispann kenbe moun nan kè w. Woule wòch la ki nan kè w la. Ouvri pòt ou, etre fatra ki nan kè w la pou w viv avèk Bondye. Etre tout moun ou te kenbe nan kè w yo. Ale, al chèche byen ansanm avèk yo. Rele yo nan telefòn, chèche byen ansanm avèk yo pou w kapab reyisi. Apre sa, w ap pèdi nanm ou. Paske l di p ap gen plas nan syèl la pou jan de moun sa yo. Moun ki pa chèche byen ansanm avèk frè l, sè l, ki te gen pwoblèm ansanm avèk li, li di w p ap gen plas nan syèl la ansanm avèk moun sa yo. E sa k fè legliz la pa ka fonksyone san lakominyon. Avèk lakominyon, lè nou manje ansanm, nou bwè ansanm, nou fonksyone ansanm, nou dyaloge ansanm, lè sa vin gon lanmou andedan. Vin gon lanmou antre nou, antre mitan legliz la, lanmou sa ki ap jayi nan legliz la, li fè kè Bondye kontan. Epi chak fwa lanmou sa li ap jayi nan mitan rasanble a, nan mitan legliz la, li demontre ke lanmou Kris te gen pou nou an, nou genyen l pou li tou. Nou genyen l pou frè nou, nou genyen l pou sè nou. Ou pa ka la chak semèn ou gen pwoblèm ansanm avèk yon moun. Chak mwa ou gen pwoblèm ansanm avèk yon moun e ou di ou se kretyen. Kretyen m konnen, tout kote ou pase ou wè kretyen an fòk ou wè l sanble Kris. Paske l pote non Kris. Toujou, lè w ap mache, toujou kenbe pye w pou lè yon moun wè w, se pa ou k pou di l kisa w ye. Se kò w ki dwe temwanye kisa w ye. Anviwònman kote w ap viv la ki dwe temwanye kisa w ye. Fanmi w, fwaye w ki pou di wi ou se kretyen. Se pa nan bouch ou sèlman pou di sa. Se fonksyònman w. Se konsèy sa a m te pote pou ou avèk mesaj sa a. Tande l epi al repanti w. Al chèche byen avèk zanmi w nan frè w, pou w pa pèdi wayòm ou, pou w pa pèdi kouwòn nan nan dènye jou a. E pwofite di lòt yo gen okazyon pou yo toujou. Gen yon dènye okazyon. Si yo kite machin nan ale, p ap gen plas ankò, paske se yon dènye okazyon ki rete. Jezi Kris ap retounen talè konsa. Prepare w. Prepare w pou w pa pèdi wayòm ou, pou w pa pèdi kouwòn nan. Se te sèvitè w, frè Rogestal. Ke Bondye beni w. Rete dan Lesenyè.